Lavalas ap salye kouraj ak detèminasyon pèp ayisyen nan kad batay l ap mennen kont koudeta elektoral la. N ap salye tout manm laprès ki yon lòt fwa ankò prezan ak nou nan Fondasyon Doktè Jean Bertrand Aristide. Jodi a fè nou 14èm jou mobilizasyon kont koudeta elektoral bann asosyasyon malfektè yo fè kont pèp la. 13 jou sou beton an, 14èm jou sa, mobilizasyon, refleksyon pou n ranfòse estrateji kont koudeta minorite zwit atoufè a vle blayi ak tout vyolans sa kont pèp la. Jodi a, nou di li lè li tan pou viktim sispann pase pou bouwo, pou bouwo pa pran pòz viktim. Nou pwofite okazyon sa pou nou pote tout solidarite nou ba kont zak briganday yo fè sou popilasyon an Lasalin, Dèlma 2, Bèlè, kote yo tiye plis ke 3 timoun pandan manifestasyon ki t ap fèt yo. Nou egzije reparasyon kont tout viktim sa yo, viktim zak briganday, asasina, pèsekisyon, entimidasyon ki fèt kont tout militan Lavalas yo. Nou sèmante ke nou p ap negosye vòt majorite a. Mobilizasyon kont koudeta se zouti pou n bare vòlè. Vòlè ki fin kraze brize, vòlè ki fin peze souse pèp la pandan 5 lane. Demen maten, randevou an kase Sen Jan Bosko pou n al akonpanye prezidant nou, Doktè Maryse Narcisse, lan kontestasyon koudeta sa a. Demen Sen Jan Bosko pou n ale blayi wout frè, pou n monte Petyonvil pou n rive wout frè, lan kad solidarite nou avèk prezidant nou, Doktè Maryse Narcisse. Nou redi l ankò, nou p ap obeyi. Nou p ap obeyi. Nou p ap obeyi. Nou pa gen okenn konfyans ke nou fè machin elektoral koudeta sa a. Men, nan kad respè nou de dekrè elektoral la, n ap marye kontestasyon avèk mobilizasyon. Kontestasyon legal plis mobilizasyon se zouti pou nou bare nèg yo kont koudeta sa a. E nou rete kwè gen moun nan machin elektoral sa a, si lajistis ap fè travay yo, fò yo ta mete yo anba kòd. E lan kad kontestasyon an, anpil verite pral blayi sou koudeta ke nèg yo fè kont pèp la. Fanmi Lavalas, depi dimanch 20 novanm, aprè tantativ, nou di byen tantativ, paske avèk mobilizasyon popilasyon ayisyèn nan, avèk mobilizasyon Fanmi Lavalas, nou konnen koudeta elektoral blakawout la, li p ap pase. E depi dimanch swa 20 novanm, popilasyon ayisyèn nan li mobilize pasifikman atravè de yon ansanm de manifestasyon o nivo de diferant ri de Pòtoprens pou pwoteste kont koudeta elektoral la, pou fè echèk a koudeta elektoral la. Fanmi Lavalas pa janm kwè nan vyolans, okontrè, tout zak de vyolans yo, se nou menm o nivo de Fanmi Lavalas ki toujou viktim yo. Donk se nou ki toujou sibi yo, se nou ki toujou viktim, se nou ki toujou viktim de koudeta elektoral, se nou ki toujou viktim de koudeta finansye, se nou ki toujou viktim de tout koudeta politik, e jodi a ankò, yo dèyè fè nou viktim de koudeta blakawout elektoral sa a. Tout batay militan Lavalas yo, se son de batay pasifik e avèk bilten de vòt nou, n ap fè yon mobilizasyon pasifik e nou menm nou la, nou toujou kondane tout zak de vyolans, kèlkeswa kote ke l sòti a. Se sa k fè ke Doktè Gilles sot di nou, Ebyen, batay ke n ap mennen jodi a la, se yon batay de solidarite a Doktè Maryse Narcisse kòm prezidant peyi a ki viktim de koudeta elektoral sa, ke yo vle fè viktim de koudeta elektoral sa, e se yon batay de solidarite a tout moun nan katye popilè yo k ap sibi zak de represyon bò kote yon seri de moun y abiye anndan polis lan pou asyeje ansanm de katye popilè sa yo, Lasalin, Dèlma 2, Bèlè. Donk zak vyolans yo se nou menm ki viktim yo, kote ke 3 ti bebe mouri nan katye popilè yo. Yo envite nou nan pakè mardi a 10 è di maten. Nou pral nan pakè madi a 10 è di maten paske nou menm, militan Fanmi Lavalas, nou respekte la lwa e la konstitisyon de se peyi. Men nou prale tou pou n di komisè Danton Léger, pandan ke n ap montre l ke nou respekte la lwa, nou ta renmen di l, sa fè nou mal pou n wè li kite chodyè a panche yon sèl bò. Yo tiye 3 timoun nan Lasalin, nou pa tande l di anyen sou sa. Yo fè vyolans sou nou, yo ban nou gaz, yo tire sou nou, li pa di anyen sou sa. Nou ta pral di l tou, sa etone nou, nou te panse ke Martelly vòlè plis ke 11 milya dola nan peyi a. Roro Nelson bat moun, li pa fè anyen. Roro Nelson souflete moun. Roro Nelson vini la l jwe foutbòl. Okontrè yo akonpaye Roro Nelson nan èpòt mennen l ale. Komisè Danton pa di anyen. Nou ta renmen di, nou ta renmen politik 2 pwa 2 mezi sa yo. Nou pa konprann li, se sa nou pral mande komisè, men nou prale, e nou pral di komisè a tou, vyolans ekonomik y ap fè sou nou, lè yo vòlè tout lajan peyi a epi n ap mouri pòv, nèg nan katye popilè pa ka manje, yo pa ka bwè, èske komisè Danton pa wè sa? Nou prale, nou prale pou n di komisè Danton ke. Èske moun y ap tiye Lasalin, moun y ap tiye Dèlma 2 yo, èske yo pa moun? Èske li menm li pa komisè di gouvèneman pou pèp la? Se komisè di gouvèneman phtk ak Boulos, avèk APèd, avèk Abdala l ye, ak Dimitri Crâne. Men nou prale madi maten a 10 è.